Ey, granmoun, ou gen rezon antre nan manbo a vre wi. Paske nan laj ou ye la nan peyi n, se laj pou w ta kòmanse mete w apa. Paske w ta pral vole lougawou nan tout savann nan kòmanse bay timoun pwoblèm nan zòn nan la. Ou gen rezon, gad venn kou w. Sa redi, li plise, el mon granmoun. Eh, tande Rutshelle k ap di m granmesi. E menm si n te manbo, sa sa l gade w. Ti granmoun ti bòk ke w ye Rutshelle, se kolan pou met sou w, ti pou met sou w. E nan laj ou rive la, ou pa janm rete avèk yon nèg fiks. Se mache pran nèg bò e pa bò, pran nèg bò e pa bò. Se pran yon nèg non ti granmoun menm jan avè w pou mouri menm ansanm avè w. Se pa nan laj ou la pou w mache pran nèg toujou Rutshelle kite pèlen. Ou menm k ap di n sa la, mande di, w a ban m nouvèl nan jou. Nou ap pran jèn gason ou fin granmoun ou panse l pral rete avè w. Ebyen oke, w a pran nouvèl. Ou pa konn sa w ap di a. E pa di pa m nan t prale a. Bon m gentan mare l. E kote l prale a?